Hey, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan videyo sa, kote ke nou pral pale on ti kras de cheve. Mwen pral di nou yon resèt ke nou kapab fè ansanm avèk fenugrec pou nou kapab ede cheve nou pouse. Se yon challenge ke nou menm nou pral fè lakay nou pandan yon semèn si nou vle. Gen anpil byenfè pou cheve an, se pou sa se li nou chwazi nan resèt ke nou pral fè jodi an la. Fenugrec la fè cheve pouse anpil, li evite chit, fè cheve an kapab nouri, anplis li pèmèt ke cheve a kapab demele pi fasilman. Donk, pwoteje po tèt lan ansanm avèk kap. Si cheve w sèk, ou pral itilize l, w ap wè li ap diminye anpil nan kap cheve w. Donk, nou pral fè 2 resèt. Nou pral fè yon enfizyon pou nou kapab idrate cheve an, pou nou kapab aktive pous cheve an. Epi, nou pral fè yon pomad a baz de fenugrec lan tou. So, se 2 resèt sa yo nou pral fè. Nan chèn kreyòl lan la, nou pral jwenn kòman pou nou kapab fè enfizyon an. Epi, nan chèn fransè an ki se Love Afro by Love Osiris, n ap wè egzakteman kòman pou nou kapab reyalize pomad a fenugrec sa, pou nou kapab rann cheve nou soup, pou nou kapab ede l pouse. Mwen vrèman kontan pou pous cheve, mwen vrèman satisfè, la yo vrèman rantre, paske yo pa demele, yo pa detire tou sa, nou kapab wè ki kote ke cheve an ban mwen, donk bèl bagay. Ou menm ki ta renmen konnen kote pou jwenn fenugrec pou kapab fè resèt pa w lan, oubyen pou kapab itilize l nenpòt jan ke ou ta renmen itilize l, w ap jwenn li nan Gladou Beauty Store. Mwen ap kite link lan anba kote ke n ap jwenn sit web yo, epi tou nou ap jwenn WhatsApp yo kote ke nou kapab achte fenugrec lan nan men yo. Yo genyen l 100% natirèl, 100% pu. So, jis al fon ti vizit epi al vizite paj yo, di on ti kòmantè, pale avèk yo, poze yo kesyon sou fenugrec lan, sou nenpòt lòt pwodui tou, nou wè yo genyen nan store lan ke nou kapab enterese ansanm avèk yo. Paske yo vann anpil bagay baz pou kapab fè pwodui, oubyen pou kapab fè resèt lakay ou. Yo vann lwil, yo vann baz, beurre, yo gen plizyè, plizyè bagay nan sit web yo an, si toutfwa nou al vizite oubyen si toutfwa nou ekri yo nan WhatsApp la. Mwen pap kenbe nou plis, n ap kòmanse ansanm avèk resèt la. Pou nou kapab reyalize enfizyon fenugrec sa, n ap bezwen fenugrec. Nou kapab achte l an poud, konsa tou nou kapab jwenn li an grenn konsa. Sa ki enpòtan se ke ou jis genyen fenugrec la. Nou pral itilize yon bokal ke nou lave deja e ke nou dezenfekte. Paske bokal la bezwen vrèman trè pwòp pou nou kapab itilize li. W ap bezwen yon bòl oubyen ou kapab pran nenpòt resipyan ki ka sipòte chalè. Epi n ap bezwen yon idrolat. Nan ka sa, m ap itilize idrolat de rose. Idrolat de rose la gen anpil byenfè pou cheve nou, pou po nou tou. Nan pwochèn videyo ke m ap monte sou YouTube semèn pwochèn nan, n ap kapab wè egzakteman pou kisa ke li bon. Epi pou fini, n ap bezwen yon kiyè pou nou kapab pran mezi. Nenpòt bagay ki ka fè mezi, yon kiyè a soup, kiyè moun konn manje an, nou kapab itilize. Pou kòmanse, mwen ap ranpli bokal mwen ki ekivalan a yon vè dlo, m ap ranpli l. Ok. Si nou bezwen eau de rose sa a, oubyen hydrolat de rose, ki se yon dlo ki pèmèt ou kapab fè nenpòt pwodui e ke ou pa bezwen mete twòp konsèvan, paske li p ap gate, li pa gen klò ladan l, li se yon tonik pou po, li se yon tonik pou cheve, li vrèman efikas. Li disponib sou sit web www.loveafrostore.com. Nou kapab al sou sit web lan pou nou kapab order eau de rose pa nou. Donk, lè mwen fin gen eau de rose mwen an, mwen pral mete ladan li grenn fenugrec lan. Ou kapab itilize tou poud fenugrec lan. Donk, nou ap jis mete yon kiyè a soup de fenugrec ladan li. Nou pral pèmèt li konsantre. Nou gen opsyon, nou kapab itilize dife pou nou kapab jis fè yon ben mari, pou dlo an kapab pran tout pwopriyete grenn nan. Ok, konsa tou nou gen opsyon nou kapab mete li chita nan yon bòl dlo ki se sa ke mwen pral fè la jodi an. Epi m ap mete dlo cho ladan l. Fè atansyon, asire nou ke bòl n ap itilize yo kapab sipòte dlo cho. Lòt bagay ou kapab fè, ou kapab jis kite li poze pandan 48 è tan andeyò de dlo, ou jis kite li konsa. Dlo an ap fini pa pran tout pwopriyete grenn fenugrec yo. La w ap jis kite l poze jiskaske dlo an cho. Si w vle yon pwosesis ki pi rapid, ou kapab mete l bouyi nan yon ben mari, sa vle di w mete yon chodyè dlo, aprè sa w mete l chita bouyi ladan l. Pa mete l chita sou dife dirèkteman pou fenugrec lan pa bouyi a chalè ki twò fò pou l pa pèdi tout pwopriyete ke li genyen an. Ok. De tanzantan, ou kapab fè yon ti ajite l pou asire w ke reyèlman li ap pran pwopriyete sa ou mete ladan l lan. Aprè yon bon ti tan, m ka di yon inèdtan konsa, lè dlo an fin frèt, si nou wè koulè an poko vin bay yon koulè konsa, nou ka toujou retire dlo cho an, lè dlo an frèt, remete, retire, remete. Si nou wè l poko bay yon koulè konsa, jan nou wè koulè sa ye la a, se ke li poko bon. Fòk koulè an vin vrèman jòn. Fòk dlo a pran koulè grenn yo, ok. Mwen pral itilize yon boutèy pou mwen ka rekipere dlo an. Nan boutèy sa, se ladan l mwen te gen idwolat lan. M ap itilize menm boutèy lan paske li vini tou pwòp. Epi mwen ap jis spre cheve m ansanm avèk li. Donk vwala, m espere nou te enjoy ti resèt sa. Si toutfwa nou te renmen l, pa bliye mete on like pou nou kapab di m nou te renmen l. Epi al vizite Grado Beauty Shop pou nou kapab pran fenugrec 100% natirèl pa nou an. Mwen renmen nou anpil, mwen voye gwo bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!